zanmi fanatik ki te prezan anba live e sila, anba live e Grandans Valide Jeremie Reviews e Satelit e Magazine nan. La nou menm nou t ap swiv yon bèl match foutbòl, se nan lakou Tesye kote nou te genyen ekip FC Zenith lan avèk ekip FC Kay Joudan ki t ap diskite yon bèl match foutbòl nan lakou Tesye, komin Mafran, kote ekip FC Zenith la li arive genyen ekip Kay Joudan de 6 bi a 1 avèk yon bèl pèfòmans de jwez yo ki te vrèman, vrèman gen yon angouman pou ke yo te jwe premye match yo nan konpetisyon sila, kote yo menm yo arive reyisi match foutbòl sila. Se te yon bèl match foutbòl. Grandans Valide te la, Jeremie Vieux te la, e Satelit Magazine te la, te sou teren an pou ke yo menm yo jwe bèl match foutbòl sila. Vwala, e èske nou ka fè yon ti pale ansanm avèk coach lan? Nou wè coach lan la. E coach, e vwala. E nou kontan nou la ansanm avèk coach ekip FC Zenith lan apre yon bèl pèfòmans coach. Kisa match foutbòl sa li menm li diw de pèfòmans sa jwez yo menm yo bay? Alò, avan tou m salye medya nou yo, ki se Grandans Valide. Alò, m konn vwa pa tèlman konfòtab tou. So, match la jodi a la tou, mwen m pa fin nan po m tou. Paske preparasyon an, m pa fin santi m onèt avè l paske advèsè mwen te gen an li te yon ti jan two fèb. Paske pou m te fè yon tès, pou m te gade si ekip la te ka bouste m, pou m te ka panse ke m wè si travay mwen te ka plis. Men lè m vin gade m wè advèsè an ti jan pi fèb toujou. An atandan, bon, jis mwen menm m kenbe sa an atandan, men se pa mea culpa pa m nan sa m poko wè l konsa. Ok, men jodi an se premye match nou. Kisa ke ou menm ou espere nan konpetisyon sa? Konpetisyon sa pou mwen menm, se chanpyon m vin chanpyon ladan l, li ou la fason. Paske sa m vle fè, se konstwi yon ekip, mete sou pye. Paske mwen, sitou pou Jeremi, yo pran foutbòl feminin nan alejè. Alò, medam yo, fòk yo vote, fòk yo ba yo anpil sipò. Paske yo gen ki bann jenn demwazèl sa yo, w ap mennen yo nan spò, se bèl bagay paske fò yo rekonèt edikasyon avèk spò se de bagay ki mache ansanm. Alò lè w kenbe jenn demwazèl sa yo, yo pa rive nan ekip aksyon pa fèt, fèt plis pitit. Sa yon bèl bagay, men kanmenm, chanpyona a, mwen vle yon bèl chanpyona an atandan paske se premye match mwen m genyen. Men tout objektif mwen se chanpyon. Ok, objektif ou se chanpyon, nou konnen ke ou menm nou nan plizyè konpetisyon. E kòman ke nou menm n ap jere jwez yo pou kesyon fatig tou sa? Bon, alò, ou di yon bèl bagay vre. Paske mèkredi la, nou gen tout chans pou nou antre Okay. Men nou menm, nou pa konn kanpe. Men kanmenm, n ap oblije kanmenm, n ap ba yo yon jou poz. Jou poz y ap pran. Epi demen nan madi, epi nan mèkredi, n ap kòmanse alò avèk yon sòt de dekrasay. Epi n ap ba yo jou madi a sèlman. Ok, men kòman nou jere sa? Paske nou konnen pa bò isi pa tèlman genyen sponsò, ke nou menm n ap jere, n ap jere fi, paske gen anpil bezwen nou konnen yo kapab genyen. E kòman nou jere sa? Alò, se yon vrè bagay ou pale a. Fon an, li difisil anpil, sitou pou Jeremi. Alò, se dirijan n yo ki degaje yo nan mezi wout, y ap tcheke moun, zòn, lòt kote, jis pou n jwenn gaz pou n mete nan machin, pou n ka fè vwayaj yo. Alò, pa gen fon, si te gen fon, se pa konsa l t ap ye. Nou t ap asire nou, de nos jours nou prale mèkredi la, nou poko asire ke kòman vwayaj la ye. Alò, si n te jwenn moun ki te kapab ede nou nan travay la, travay la t ap vin rann posib pi vit, pi bèl tou. Ok, yon mo pou tout fanatik ki te vin sipòte nou yo. Alò, tout mo m gen pou fanatik yo, n ap di yo, yo gen pou jwenn yon lòt pi bèl prestasyon toujou. Epi ke n ap travay trè di jis pou n rive avèk objektif nou, pou n fè yon bèl foutbòl avèk medam FC Zenith yo.